Zanmi m, w ap itilize WhatsApp, epi tout tan ou pa antre sou WhatsApp la, ou pa ka wè lè ke yon moun ekri w. Sa vle di, menm si yon moun ekri w, ou pa jwenn notifikasyon an, se lè ke ou antre sou WhatsApp, ou wè yon moun te ekri w. Ebyen zanmi m, se pa yon gran pwoblèm, se notifikasyon WhatsApp la ki pa otorize. Ebyen vin montre w kòman ou kapab otorize l. N ap prale sou paramèt. Lè ke ou rive nan paramèt telefòn nan la zanmi m, w ap chèche kote ki make aplikasyon oubyen app. Sa pral depan de telefòn ki nan men w la. Pa egzanp, mwen menm sa se pa m nan, m ap klike menm sou li. Ok zanmi m, lè ke ou rive la, w ap al chèche WhatsApp. Si w gen plizyè WhatsApp, w ap chèche WhatsApp w ap itilize a. Pa egzanp, mwen menm se WhatsApp JB, m ap klike menm sou li. Ok, epi lè w rive la, w ap wè notifikasyon, w ap klike menm sou li. Epi lè w rive la, w ap jisman kwoche sa. W wè sa dekwoche, epi w ap kwoche l. Epi la w ap wè la tout notifikasyon yo menm yo deja aktive. Ebyen la zanmi m nou kapab tounen, ebyen sa pwoblèm sa li menm li tou rezoud. Lè ke yon moun voye yon mesaj ba ou, ou pa bezwen tann se lè ou moute sou WhatsApp la pou kapab jwenn li ankò. W ap tou jwenn notifikasyon an moute. Ebyen zanmi m, abòne zanmi m pou plis videyo.